pase jodi a Sendomeng la, Leta dominiken pa t konnen si diye sòlda ameriken t ap anvayi yo jodi a la nan tout ti kwen nan yon seri de zòn enpòtan vin mennen operasyon. Kounye a la, gen moun k ap di m, wi yo te konnen. Men pa bliye, si Dominiken konnen diye jodi a t ap anvayi yo ak elikoptè militè, ak bato militè, epi sou tè, ta pral mennen on seri de operasyon nan divès zòn, yo t ap gentan kouri, nèg yo pa egare. Yo mare anpil moun jodi a la wi, Sendomeng. Sa pa twò enpòtan. Tande wi, sa pa enpòtan. Sa k pi enpòtan sè ke gen 2 moun ki nan gouvèneman yo arete, ki se pwòch prezidan dominiken an. Zanmi k ap tande nou la, tande sa byen. Gen 2 moun yo arete pami tout trafikan dwòg yo pran jodi a, pami tout zam yo sezi, pami tout bagay, yo arete 2 moun ki osi enpòtan ki nan gouvèneman Luis Abinader la, ki genyen de bòn relasyon avèk prezidan Luis Abinader, e se 2 moun ki osi enpòtan, e yo menm mansyone yon depite avèk yon jij nan bagay la, ke yo arete. An matyè de diplomasi, an politik, gon bagay ke anpil moun pa konprann. Nan politik, nan diplomasi a, sa ke w tande a, se pa sa l ye vre. Genyen Danilo ki pa t janm bay otorizasyon avèk Lèzetazini pou te antre vin mennen operasyon konsa Sendomeng. E sa s on derespektan ke l ye. Pa t janm gen nan laprès dominikèn te gon anons ki te bay sè ke Diye t ap vin antre Sendomeng jodi a vin mennen operasyon. Yo pa t konnen. Sa se yon bagay ki fèt brisoukou. E lame dominikèn pa ka entèdi sa. Lapolis dominikèn pa ka anpeche sa. E menm pwezidan dominiken Luis Abinader pa t ka anpeche sa jodi a la. Kote ke sòlda ameriken debake. Men kite m pale avèk nou. Mwen fè yon kontak aprè midi a, m ap ankete plis sou sa k pase a. Selon enfòmasyon ke m jwenn, s on aranjman ki fèt. Tande wi. S on aranjman ki fèt. Paske si ameriken pa gitan antre Sendomeng pou vin pran kontwòl peyi a, kwè m si w vle, depi Lawousi antre, ap gen pwoblèm. Tande sa byen, m pa konfime ke y ap bare Lawousi. Mwen vle lè moun ap tande enfòmasyon pou tande byen sa ke m ap di a. Genyen tout tantativ ki fèt. Genyen demach ki fèt pou sa. M pa konn èske y ap reyisi. Hein? Tande wi. Sa vle di ke sa k pase jodi a la, se pa yon bagay nou ka pran a la lejè.